Mes amours, kòman nou ye? E jodi a mwen vin fè ti pale ansanm avèk fanatik mwen yo. Mwen gen kèlke jou mwen pako lage anyen sou chanèl lan. M ap mande nou toujou sipòte moun ki te konn abòne ansanm avè m, sa ki poko abòne tou, toujou abòne. Paske mwen genyen lòt mizik mwen vle lage, men m ap pran yon ti pasyans paske mwen genyen pyano ke mwen te fonksyone a k ap bay ti pwoblèm. Se sa k fè mwen poko lage mizik evanjelik. Men nou mèt pran ti pasyans, m ap lage pou nou e m ap lage bèl ti mizik, bèl ti videyo evanjelik tou. M ap mande nou sipòte m zanmi m yo, ede m avèk chanèl lan. Konsa n ap ede sè Esther avanse. Ede m sipòte m. Moun ki poko abòne fè sa. Ou menm ki gen zanmi w, ki gen fanmi w, fè yo ban m yon grenn abòne. Pataje videyo mwen genyen sou chanèl lan. E Bondye ap beni nou tou. M ap tann nou a la pwochèn. Bòn joune. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Babay.